M pa tande sista menm. Kounye a sista lage m mezanmi. Humm. Ann kite yon vwa pou li. Sista cheri kòman w ye menm? Ou lage m bonè wi papa. M pa janm tande w menm. Sa w fè menm? Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. E Bondye voye m kote w. Mèsi Jezi. Yon te fwa m pase bò yon legliz, m di, Bondye, m bezwen yon nèg. Bon, si m te antre anndan legliz la menm, Bondye, m t ap tou marye menm jou a. Men, mèsi Bondye. Yon gason bon kanpe, yon bèl jenn gason la byen kanpe. Oh, mèsi Bondye. Gras a Dye m byen kanpe nan Jezi. Se ka manyen w. Non, ou pa gen pwoblèm pou manyen m, men avèk yon ide. Non pa avèk yon ide demonyak. E lè sè m di, èske m ka fè yon ti chita pou m pale avè w? Wi. Mezanmi, mèsi. Kay pou ou, kay pou ou. Ok. M santi ou se yon bo ti gason. E si ou ta rive asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, w ap 4 fwa pli bo ti gason. Kòman se bo ti gason? Ou genlè pa wè l. Non, sa se bagay efemè. E lèse m di w yon bagay, nou genyen Sodòm avèk Gomò, Letènèl te pale ansanm avèk e te ranvwaye dè zanj pou antre nan vil Sodòm e Gomò. E zanj yo te pase lakay e Abraram. E Abraram te mande Dye pèmisyon pou pèp Sodòm e Gomò a. Men se avèk anpil regrè, e yo pa t ka jwenn 50. Abraram te desann a 25 li pa t ka jwenn. Men yon sèl moun nan vil la ki te kòrèk, li te rele Lo. E se si se sa k fè Bondye te arive detwi Sodòm avèk Gomò. E si Bondye voye m lakay ou jodi an, se paske l gen yon misyon byen detèmine. Men ou chanje tèt tou, ou chanje non w, ou rele l Fredlin. E konsa m rele. Se bagay serye, mwen se bagay serye. Oh! Se bagay serye m ap pale avè w. Men jiska mentenan, il n'a jamais trop tard pou remèt Jezi lavi w. Paske li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Kijan lavi m ye? Kijan? Gen yon pakèt zanmi, tout zanmi m yo renmen m konsa, tout fanmi m renmen m konsa, jan m ye a. Men si twonpèt la ta sone, Pa gen twonpèt sa, ki twonpèt? Depi m tou piti. Oh! Pa gen okenn zanmi k ap di, Frè Fred, monchè jan w ye a, li pa enpòtan pou w ale. Li pa enpòtan jis pou mwen menm, pou m rete. Ban m ale pito. Ou di mwens ou menm al devan, m ap vin dèyè. Lè twonpèt la va sone, moun ki fè volonte Bondye a, se li menm ki prale. Se paske m se yon bon moun m pa renmen meprize moun. M te ka gentan di w ale deja, ou pa pale bagay serye la menm. Non, m deja konnen, pou ou m p ap pale pawòl serye. Men sepandan lèse m di w, mwen deklare sou lavi w, alenstan menm, ke Bondye fè yon travay nan lespri w, nan kè w. Epi, lè sa, menm avan m sòti la, w ap dakò pou w remèt Jezi lavi w. Lavi m nan men Jezi deja men. Egzakteman. Si lavi w pa t nan men Jezi deja, li t ap, si l pa t gen konpasyon pou ou, li t ap gentan fin avè w deja. Men l renmen w. Se sa k fè l voye m kote w. Kisa l pou fè menm? Se ke asèpte l kòm sovè pèsonèl ou. Li gen yon misyon pou ou. Li gen yon travay byen detèmine li rezève pou ou. Ebyen kisa m fè? Se ke asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Si w dakò, mete ajenou, m ap priye pou ou. Epi nenpòt legliz ki nan teritwa a bò lakay ou, ou kapab ale. E lè sa w pral wè, ou pral devni yon evanjelis pou Dye. E tout zanmi w yo, lè yo wè fason ke w ap viv, fason lavi w chanje, yo tout pral chèche swiv. Èske w dakò jiska mentenan pou m priye pou ou? Wi, wi, m dakò. Èske w ban m pèmisyon pou m ta manyen tèt ou? Ou kapab. Pou m ta menm retire sa nan tèt ou? Wi, ou kapab. Gade, ou son bo ti gason. Frè m, m konseye w fè yon ti kanpe atè. Jezi renmen w. E ou poko met ajenou men m kòmanse deklare sou lavi w. Sa mwen menm m pa ka fè men Bondye ka fè l. M kwè ke ou pral yon evanjelis. Menm jan mesye lontan yo, ki te kite tout sa yo t ap fè ki mal, yo vin remèt Kris lavi yo, e yo vin yon sòlda vayan pou Dye. E se konsa pou ou menm, ou pral deveni yon, non sèlman ou p ap yon Sòl, men w ap yon apot Pòl. Met ajenou nou priye. Ke gras Bondye ki anwo nan syèl lan, ki konn padone, ki te padone mesye dam ki t ap viv nan tan lontan yo de sa yo te konn fè ki mal. Jounen jodi an, chè Senyè, mwen pwostène byen ba prezans ou. Frè Fred mete ajenou devan w pou l asepte w kòm sovè pèsonèl li. Mwen mande w, Senyè, ke w kapab elimine tout aksyon move ke li te fè. E m ap mande w enskri non l de nouvo nan kaye beni w lan. E se konsa, chè Senyè, lòske twonpèt la va sone, lèmò an Kris va leve an premyè pozisyon, e answit nou, lè vivan ki seron rèste, kapab transfòme. Nou pa konnen èske l ap fè pati lèmò ou pati lè vivan, men Senyè, m mande w tanpri, lòske twonpèt la va sone, ke li kapab anlve pou l al rankontre w dan lèzè. Senyè, tanpri, m mande w kontinye chanje lavi l ofiyamezi, chè Senyè, mwen kwè o non de Jezi, li dakò pou l soumèt, li dakò pou l obeyi, li dakò pou l aprann pawòl ki sòti nan bouch ou. E se konsa lòt yo tou, Dye twa fwa sen, zanmi l yo pral dakò selon konpòteman l pou yo swiv ou tou. Senyè, mwen di w mèsi davans e m mande w tanpri, enskri non l nan kaye beni w lan. Si ke m priye w, mwen pa priye w antanke moun ki bon pou li, men m priye w o non de Jezi, Pitit ou, ki viv o syèkle ke dè syèkle. Amèn. Ou mèt leve, frè Fedner, e m deklare, ou pa bezwen plere. Dye te deja konnen w la. E se si se sa k fè l voye m bò kote w, e l dakò pou l enskri non w de nouvo nan kaye beni l, ou mèt leve. Mentenan, ou pa Fedlin ankò, men w se frè Fredner. Frè m, m ankouraje w e m deklare sou lavi w, ou pral yon sòlda pou Dye. Ou pral yon sòlda enfatigab dan le non de Jezi. Dye beni w. Kounye a la m pa gen rad pou m al legliz, tout rad mwen rad konsa yo ye. M ka eseye konprann, Bondye konn tout bagay. E mwen menm se sa yon kretyen, se sa yon sèvitè de Dye. Apati de jodi a, m ap fè echanj avè w, m ap retire sa nan kou w la. Selon kòm pèmisyon ke w ban mwen. M ap retire l nan kou w, m kwè ke apati de jodi a w p ap sèvi avèk sa ankò. Mwen ba w Bib sa. E answit, mwen ba ou, mwen ba ou vès sa. E m gen pou m pase vizite w, pou m remèt ou lòt dokiman pou w ale e sèvi Dye. Ke swè m kapab ki nan vès sa, ou mèt antre men w, ke swè m ki nan vès sa kapab kouvri w e onksyone w avèk onksyon diven an. Ou pa bezwen plere frè m, Dye beni w. Dye avè w, m ap pase vizite w. Sa yo, nou retire yo, e mentenan ou pral yon sèvitè de Dye. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w frè m. M ale n ap retounen ankò. Rete avèk lapè de Jezi. Dye avè w. Jezi se pou mwen. Bondye beni w frè pa m. Ok. E pa fini. Bondye restore lavi m frè m. Kounya non m pa gen anyen dèyè l ke sinyati m. Non m se frè Fred, si w ap met yon bagay de piti la se Fred Alfred. M t ap kontan wè w nan levanjil frè pa m. Bondye pa gen anyen l pa fè. E pa ou menm, ou menm wi. E mwen menm. Bondye restore lavi m kounya w avè m. Gade, Bondye gran, granmoun yo esalte. M t ap kontan wè w nan levanjil frè m. Bndye avè w, Bndye beni w. Enben mèsi frè m.